Gwo bonjou bonswa, non pa mwen se Angeline ou sou kanal Kraze Tabou. Mezanmi jodi a se yon kesyon mwen vin reponn, men avan m reponn kesyon an map pran le swen pou mwen salye chak grenn abòne, e ou menm ki envite m pataje videyo mwen di w yon gwo mèsi. Kesyon mwen vin reponn nan se konbyen minit yon gason dwe fè sou yon fanm, konbyen tan yon gason dwe dire sou yon fanm? Bon mwen pral eseye reponn kesyon an, men kesyon sa se yon kesyon ki difisil pou w ta bay yon nonb de tan. Paske nou chak diferan. Chak moun, chak koup, sa vle di chak mari ak madanm gen ritm pa yo. Men menm jan w wè gason kon fanm ayisyen ap chèche repons pou konnen konbyen tan pou yon gason dire sou yon fanm. Ebyen, se konsa kesyon sa bay pwoblèm nan mond lan. Se pou sa an 2005, yo te fè yon rechèch, yo te pran 500 koup, 500 moun marye, pou yo kapab etidye konbyen tan pou yon gason fè sou vant yon fanm. Nan 500 moun sa yo te pran, yo te pran yo nan diferant nasyon. Yo ba yo yon ti aparèy, yon kwonomèt, pou yo kalkile nan moman gason an fè penetrasyon an pou l peze l, e nan moman l ejakile a pou l etèn li pou yo kalkile konbyen tan yo rete. Yo te fè sa pandan 4 semèn. Aprè 4 semèn nan, gen gason a chak rapò seksyèl yo, chak penetrasyon gen ki dire 2 minit. Gen sa ki dire de 7 a 20 minit. E gen sa ki dire de 15 a 45. Daprè etid sa yo vin klase nonb de tan sa yo an 3. Gen yon nonb de tan ki ideyal, sa vle di ki nòmal, gen yonn ki twò long konsa gen yonn ki twò kout. Sa k twò kout la, se gason ki fè de 2 a 5 minit yo, gason sa yo, yo klase yo kòm gason ki gen ejakilasyon prekòs. Sa vle di, yo pa ka kenbe, peni yo pa ka rete di pou anpil tan anndan vajen an. Tan sa yo, yo mete l nan ran yon tan ki pa nòmal. Sa vle di menm jan w wè gason an lè l ap fè bagay, li voye, li santi l bon, li santi l jwenn senkyèm syèl la, fi a li menm tou, yo pa di l voye men yo di li atenn ògasm li, sa vle di ti tan sa twò piti pou ta fè yon fanm jwi. Dezyèm nan ki se yon tan ideyal. Tan ideyal la mezanmi se 7 a 20 minit. Sa se yon tan ideyal. Yo pa kontwole minit karès devan yo non, yo kontwole nan moman gason an mete peni an nan vajen an, gason an ka pran 7, 10 minit, li ejakile epi madanm ni kapab jwi. O li kapab rive a 20 minit, sa pap nwi fi a, fi a ap jwi e sa pap nwi li. Men yo konsidere twazyèm nan kòm twò long. Gason ki fè 15 a 45 minit lan. Gen gason se gason jouk li jou, jouk li jou yo ye. Gen gason k ap bay 45 minit lan san tèt kase, san pran remèd wi, k ap rete sou vant fi a 45 minit. Sa yo twouve li twò long. Paske gen fanm ki rezistan. Men fanm ki rezistan an plis tan li pran pou l jwi se 25 minit. Imajine w fi a fin jwi 25 minit, ou pwolonje pou 20. Yo di w nan moman sa fi a ap santi l nwi ansanm avè w. Konsèy yo bay gason jouk li jou a, si w pa jwenn yon fanm jouk li jou parèy ou, paske gen fanm jouk li jou, menm si w tande lasyans ap klase, gen fanm ki jouk li jou ki ka pran 45 minit li san pwoblèm. Si w pa jwenn yon fanm ki jouk li jou, yo ba w konsèy, pa rete frape, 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 koupe nan travay la w ap fè a pou w leve, pou w rekarese fi a, pou w reyanime fi a, pou w kontinye travay ou. Men mezanmi, jan m te di nou avan, chak moun gen ritm pa yo. Ou kapab fè 5 minit lan, 5 minit lan, ou chèche yon teknik, si w poko gen mwayen pou w ta al wè doktè pou w ta wè ki sa k fè w ap bay 5 minit lan, ki fè w bon jou de twou a. Si se bon vitamin ou pa jwenn, distans pou w pran vitamin pou w remoute w la, yo ba w kèk ti teknik pou w fè. Envesti nan karès yo, epi fè 2 ke. Pa fè yon sèl ke epi ou al dòmi ou kite fi a nan pwoblèm, ou kite l ak tout anvi, ou kite moun nan strès sou li ak tout anvi sou li. Sa pa bon. W ap fè premye ke a, apre sa pa al kouri dòmi, reyanime, rekarese fi a, fè yon dezyèm ke, nan dezyèm ke a mezanmi, w ap fè plis tan. Si w se yon moun ki pa gen pwoblèm ak kapòt, yo konseye w ou menm ki se yon bonjou letwo, itilize kapòt paske vyann nan twò dous, lè w mete kapòt la, l ap koupe nan ti nan sansasyon an pou ou, ou ka fè yon ti tan ki pa twò pi mal. Men ou menm ki 7 a 20, se tou doubeny, kenbe la, men menm si w wè w gon tan ideyal, pa bliye envesti nan karès yo. Paske gen fanm ki jouk li jou ka fè 7 a 20 an, lè w jwenn yon bon fanm jouk li jou, li ka twouve l pa ase. Men si w byen karese l, ou eksite l, nan ti tan sa yo w ap ka fè l jwi e w ka fè l jwi plizyè fwa menm. Ou menm mesye jouk li jou, si w jwenn ak yon jouk li jou parèy ou, pran plezi nou. Men si madanm ou se pa yon jouk li jou li ye, pou l pa nwi jan m di w la, kanpe nan travay la, reyanime l, repran travay, lè w wè w ale twòp rekanpe reyanime pou jis ou jwi. Lòt konsèy enpòtan nou pote pou ou, sa se yon parantèz n ap louvri, ou menm ki gentan antre nan karantèn ou, Menm si nan jenès ou te kon ou te yon jouk li jou te konn ap pèfòme, depi w antre nan laj sa yo, pèfòmans la ap bese. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Pèfòmans la ap bese, ou p ap ka fè tout 45 lan. Men si se yon 10 ou ka bay, si se yon 9 ou ka ba l, kenbe la, madanm ou pa satisfè nan 7, 9, 10 minit yo. Pou yon dezyèm ke ou menm ki gentan antre nan karantèn. Mezanmi se repons lan m te pote pou nou, se konsa m reponn nou. M ap toujou la pou nou poze m kesyon, nou mèt poze m kesyon m ap reponn nou. E si w renmen videyo a, pa bliye ban m ti dwèt anlè a. Pataje videyo pou mwen mezanmi, y ap ede anpil moun. Mwen di nou babay, a la pwochèn, se te Kraze Tabou.